Bonjou, bonswa, tout fanmi, zanmi, sila fann si le pansè yo. Mwen espere ke nou anfòm. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske ou menm ki toujou rete sou paj sa, ou menm ki toujou ap pataje videyo nou yo, ou menm ki toujou fè ti vizit sou chanèl nou an, sila fann si le pansè a, nou di w mèsi. Men n ap priye w an gras, kontinye, paske objektif la se atenn 90 a 98 pousan jenès ayisyèn nan. E jodi a nou retwouve n nan yon ti videyo ki pa twò long pou nou ede w. Konsèy nou twouve ki trè enpòtan. Si w vle reyisi, fòk ou fè sakrifis. Si w vle reyalize rèv ou, si w vle vin yon lòt moun, lè w vle reyalize rèv ou, ou genyen devwa pou diferan, pou pa fè tankou lòt moun. Pou pa fè tankou lòt moun. Ou gen devwa pou pa fè tankou lòt moun. E si w fè tankou yo, e si w fè tankou yo, ou riske vin sanble ansanm avèk yo. Sa vle di, ou riske vin sanble avèk yo, li pa gen sans. Li pa gen sans. Ou sipoze diferan nan abiman w, ou sipoze diferan nan jan w ap pale, ou sipoze diferan nan aksyon w. Paske sa k fè sa, ou gen yon devwa, ou gen yon dwa pou avanse nan lavi. Se pa, e pa wè zanmi w lan oubyen moun lakay ou achte yon bèl telefòn pou gentan an foli de bèl telefòn nan, bèl rad pou achte bèl rad, bèl tenis pou achte bèl tenis, bèl bagay. Paske ou gen yon devwa, ou gen yon objektif, ou gen yon defi pou leve. Ou sipoze diferan de moun sa yo. Se pa retann lè anivèsè w rive reyalize gwo fèt, bèl fèt, envite moun vin bwè, envite moun vin fete, envite moun vin fè yon eta de bagay, pandansetan ou pa reyalize anyen nan lavi w. Ou pa reyalize anyen nan lavi w. Ou gen yon defi pou leve. Ou gen yon kote w soti, ou gen yon kote w vle rive. Jan m abitye di l, fòk ou fè yon kout tèt dèyè pou w wè kote w soti ak kote w vle rive a. Paske se sa